Anpil ti jèn toujou ap mande kòman yo kapab fè pou yo aprann an liy. Anpil ti jèn toujou bezwen omwen yon kote pou yo aprann an liy. Ebyen nou pral fè yon ansanm de seri videyo pou nou moutre w kòman ou kapab aprann an liy e sesi gratis san w pa depanse yon goud. Ok. Jodi a nou pral prezante w platfòm sa a ki se Google ki mèt li. Ok, ki se Google Activate. Google Activate se platfòm sa a, ou kapab wè li la, kote ou kapab aprann an liy e de manyè gratwi. Kit n klike sou sa, kit n klike sou anba, se menm bagay la. Ladan l gen yon ansanm de kou ki disponib pou aprann. Tankou mwen menm, mwen kòmanse aprann anpil nan yo. Pou moun ki bezwen aprann marketing digital, li nan plizyè lang. Ou kapab pran l nan lang ou vle, ok? Ou kapab pran l nan lang ou vle. Ban m gade konbyen lang ki li disponib, ok? Ok, tout sa yo se lang peyi ke ou ka pran. Li an fransè, an espanyòl, an plizyè lang ki itil. Ok. Tankou, mwen pral pran espanyòl. Mwen pral pran espanyòl. W ap wè otomatikman. Ok, mwen pran España pou m ka jwenn lang espanyòl. Li chanje an espanyòl. Donk, lè m ap kòmanse, yo pèmèt mwen kòmanse, si m vle. Mwen ka antre nan kou pase m deja sou platfòm nan deja, ok? Mwen gen de kou ke mwen ka swiv tankou yo tou ba w sètifika, se de sètifika ki rekonèt entènasyonalman e nan nenpòt kote w rive al travay w ap jwenn yo aksepte sètifika sa yo. Ok, sou kòman pou kreye biznis an liy, kòman pou e pwoteje sit entènèt, kòman pou aprann maketing dijital. Maketing dijital se yon metye pou le moman ki trè en vòg. Anpil moun ap fè anpil kòb ak maketing dijital. Kòman pou pale, kòman, tout sa w bezwen konnen avèk tan aktyèl la sou metye ki en vòg yo, sou platfòm sa w ap ka aprann yo de manyè gratwi. Donk, Google gen pwòp akademi li, e akademi Google la li pèmèt ou aprann, ok, ou aprann kòman pou pwoteje tèt ou, kòman pou konstwi pwòp rezo sosyal ou, kòman pou kominike, pou yon kominikasyon komèsyal, kòman pou kominike an piblik. Se de, ok, pale an piblik, e kou sou learning machine, ok, konesans entelektyèl, entèlijans atifisyèl, ok, se de fòmasyon ki kapab kòman pou, ok, sa se sou biznis, management, kòman pou fè kreye yon biznis, kòman pou, et cetera. Sa negosyal tout sa la yo. Kòman, si m pral nan yon antrepriz, m pral travay, oubyen si mwen menm m ap fè yon biznis, kòman pou m fikse pri tèt mwen antanke mèt biznis la. Ok, kreye antrepriz an liy, tout sa yo se de kou ou kapab aprann sou platfòm nan, kòman pou kreye yon CV, ok, tout sa yo, kòman pou fè rechèch oubyen pou kreye ad, piblisite, et cetera. Men, bon, m pa wè kisa m ta ka di, se yon platfòm ki konplè, menm ke li pa gen bagay teknik manwal fizib yo, men li genyen de konesans pou le moman an ki en vòg, tout moun ap bezwen sèvis sa yo nan men w antanke jèn. Mwen panse ou kapab ale sou platfòm Google Activate lan, w ap enskri, li pa menm mande pou rantre email, et cetera. M pa menm kwè, m pa menm sonje m te fè sa. Ou just klike sou kou a epi ou kòmanse swiv kou. Sof ke li tou, kòm se pou Google li ye, li tou rekonèt email ou a otomatik. Epi tout, w ap aprann kou a, li pran pwogresyon jiskaske lè w fini, epi li ba w sètifika w san pwoblèm. Se te ti platfòm sa nou te pote pou jodi an pou ou. N ap kontinye pote platfòm ou ka aprann, ke ou p ap peye yon goud. Gen moun ki di w al aprann sou tèl platfòm epi se peye ou pral peye. Menm yon kat de debi ou pa bezwen sou platfòm sa yo. Gratis ti cheri, w aprann sa w vle. N ap rankontre nan yon lòt videyo, à la prochaine.